Ayiti, ayibobo. N ap di nou ankò bonswa, yon lòt fwa ankò, e mèsi dèske w deja rejwenn nou pou yon lòt Rik Analiz diran semèn sa. E nou pral gen yon sijè vrèman enpòtan, yon sijè e ke mwen menm pèsonèlman m santi ke te nesesè pou n pataje nou avèk entènot e fanatik Rik Analiz yo. San nou pa pèdi anpil tan, n ap rantre nan sa ki gen wè avèk emisyon nou jodi a. Nou gen avèk nou yon gwo potorik gason, yon nonm, yon gason ki fè anpil travay e ki renmen etidye e peyi l, ki se yon Ayisyen, sètadi Ayiti. E tousuit n ap prezante w pwofil envite du jour la, ki se Isidore Bénil, non l se Isidore Bénil. Li diplome an administrasyon piblik e politik piblik a l'Université fédérale pour l'intégration de l'Amérique latine au Brésil. E l ap fè yon espesyalizasyon an jesyon piblik. Jodi a, n ap gen chans fè yon ti pale ansanm avèk li pou ke nou konprann plis kisa ki yon politik piblik e kisa li menm li konprann e kisa li etidye de politik piblik an Ayiti, kisa l ka pataje avèk nou de sa ki yon politik piblik. Isidore, bonswa, byenvni sou Rik Analiz. Bonswa Roldy, e premyèman m ap remèsye w poutèt ou envite m nan emisyon sa, kote ke ou ban m opòtinite pou ke m eksprime m, sa fè plèzi e m ap salye tout moun k ap gade show sa nan moman, k ap gade emisyon sa tou. E m swete kontribiye le maximum posib pou yo omwen gen yon nosyon de baz de kisa yon politik piblik ye e kòman Leta ayisyen li menm ta sipoze aji fas a yon seri de sitiyasyon prensipalman pou yo ta kapab amelyore kondisyon popilasyon ayisyèn nan ke tout moun konnen deja kòman yo konsidere nou antanke popilasyon nan rejyon Amerik Latin nan oubyen nan Karayib e pa rapò lè y ap al fè analiz konparativ pa rapò a yon seri de lòt peyi nan rejyon an. Dakò Isidore, yon lòt fwa ankò n ap di w byenvni sou plato Rik Analiz e m panse ke entènòt nou yo pral gen chans e pran yon ti kras nan sa w gen pou pataje ansanm avèk nou. Tousuit, n ap tou di ke politik piblik se yonn nan bagay ki vrèman sansib dan lè peyi devlope, paske majorite de politològ yo oubyen moun ki gen, m te ka di enterè ou anvi etidye bagay sa yo, kalifye yon gouvèneman de yon gouvèneman pwogresis ou non, an fonksyon de politik piblik li. E ou pral wè peyi devlope yo, sitou yo priyorize politik piblik, paske se yonn nan mwayen kote ou pral ede moun ki sosyalman palan an nesesite jwenn aksè a yon seri de bagay ki te ka liksiyez, pa egzanp, ou konprann, pou peyi ki pi devlope yo. E Isidore, mwen menm te gen chans espesyalman li memwa e travay final ou nan gradyasyon, e sa n rele memwa Ayiti, isit o Brezil yo rele l TCC, nè. E m gen chans li e m wè ou pale anpil de yon kesyon de byennèt sosyal, de fè dè analiz e sipè pwofon de politik piblik sitou, de jesyon piblik sitou, e de gouvènman ayisyen nan dènye gouvèneman yo, n ap pale de 2011 a 2019. E nan kontèks sa, m ta renmen poze w premye kesyon nou pou jodi a, e ki ap pati konsa, Isidore. Vous parlez de bien-être social dans votre travail de fin d'études. Comment pouvez-vous expliquer ce concept bien-être social et quelles sont les politiques sociales nécessaires? Bon, e mèsi pou kesyon an, se enteresan. Nou prale, n ap eseye esplike byennèt sosyal la konsa. E byennèt sosyal prensipalman, se yon konsèp ki pran orijin li ann Almay, vè lèzane 1870. Byennèt sosyal li pran nesans, se nan sans ke kote yon seri de politisyen yo konsidere kòm de politisyen ki gen yon karaktè sosyal, yo menm yo vin avèk konsèp sa yon fason pou yo eksplike yon seri de pwogram oubyen ki gen referans a yon seri de pwogram ke Leta reyalize pou avèk objektif pou amelyore kondisyon pèp lan, oudimwens kondisyon yon kategori ki konsidere kòm plis vilnerab. Donk, byennèt sosyal lan, se apati de moman sa a li pran nesans. Men sepandan, byennèt sosyal lan, li pran nesans nan epòk sa a, men an tèm devolisyon, pa t reyèlman evolye. Byennèt sosyal la vin plis evolye anndan politik sosyal, pa egzanp, e nou pral pale, nou ka pale pi an plis an detay sou kesyon de politik sosyal la, li menm apati de Dezyèm Gè mondyal. Poukisa? E paske apati de Dezyèm Gè mondyal, te genyen kòmsi sosyete yo te tèlman pase pa de sitiyasyon difisil, donk leta yo, oudimwens gouvènman nasyonal yo, yo te oblije kreye de pwogram a plizyè nivo, yon fason pou amelyore kondisyon pèp lan, paske aprè gè sa yo, nasyon yo oubyen sosyete yo, yo te nan kondisyon ki reyèlman, m ta di deplorab, kote ke yo pa t ka reponn a de bezwen. Donk Leta li menm te oblije sibveni a bezwen sa yo. Men, fò m di w tou, jan ke m di w li te kòmanse ann Almay, apati de Dezyèm Gè mondyal la, li vin parèt kòmsi m ta di w yon obligasyon, yon bagay inivèsèl, kote Leta yo, yo sipoze se yon obligasyon pou yo kreye de pwogram sosyal, jan m di w lan, jis pou kapab amelyore kondisyon moun sa yo k ap viv pafwa nan anpil peyi ki t ap viv nan povrete aprè gè la, ki pa t gen kondisyon pou yo te sibziste pwòp tèt yo, reponn a bezwen sa n te ka rele bezwen fondamantal yo. Donk se nan kontèks sa a politik sosyal la te kreye. Oubyen byennèt sosyal lan, li menm, yo kreye de politik sosyal yon fason pou kapab fasilite byennèt sosyal moun yo. Byennèt sosyal lan, kisa l ye? Byennèt sosyal lan, se kòmsi yon kondisyon minimòm yon moun sipoze genyen, ke sosyete yo konsidere ki diy pou ke moun nan viv. Byennèt sosyal la, li gen yon pakèt bagay ki kapab kontribiye, oudimwens ki antre an liy de kont pou ke yon moun kapab genyen sa nou rele byennèt sosyal la. Se yon nivo de vi, yon kalite de vi moun sa dwe genyen. Pami tout bagay sa yo, gen plizyè tip de politik, politik sosyal pa egzanp, gen politik edikasyon, gen sante, ou konprann, gen politik dasenisman, e tan dotr politik sosyal ki lè tout kontribiye ansanm ki pral bay sa k rele byennèt sosyal lan, ki se kalite de vi yon èt imen ta sipoze genyen pa rapò a yon detèmine sosyete. M pafètman dakò avè w, Isidore, e m ap sonje ke sous le gouvernement de Lula Inácio da Silva, o Brezil, premye manda Lula, li te vini avèk yon pwogram sosyal ki se te Minha Casa Minha Vida, ki se Ma Maison et Ma Famille, e o Brezil ki se nan politik sosyal ki te fè yon rekò mondyal, e se a lepòk ke Barack Obama ta pral trete Lula kòm le politicien le plus populaire du monde, kote l te vini avèk pwogram sa e Bolsa Família tanben, e kote ke l ta pral ba chak fanmiy nan yon sitiyasyon ki kritik yon ti kòb pa mwa, e l ta pral konstwi des maisons populaires bazik, ti bagay de baz, ou konprann, avèk de chanm a kouche, yon salon, yon sal a manje, pou retire moun sa yo dan de kondisyon de vilnerabilite, ou konprann. E nou wè ke nan peyi nou an Ayiti, se yonn nan bagay ki manke, se yonn nan bagay ke nou menm nou toujou ap pale de li kòm jèn. W ap gade de moun, pa egzanp, ann pran moun ki rete nan dans les bidonvilles, pa egzanp, kòm Site Solèy a lwès, si nou pran dans le nord, nou gen moun ki rete Konasa, nan yon seri de zòn ke pa gen okenn politik sosyal, pa gen aksè a la sante, a aksè a ledikasyon, a dlo potab, pa gen aksè a anyen. E nan sa yo se minimòm yon moun bezwen pou ke yo ka gen yon vi digne kòm èt imen. E m dakò, m pa t konnen istorisite byennèt sosyal la, men nou n ap viv nan yon peyi kote ke yo priyorize l anpil, e nou ka di l aktyèlman la nan peryòd de pandemi sa, nou wè yon èv ke gouvèneman brezilyen an fè ki se yon afè de 600 reyal pa mwa pandan diran 3 mwa, a moun ki an nesesite, e si w gen pitit, 1200, yo miltipliye l pa 2. Sa vle di, se jis pou reponn a de bezwen de baz, pa egzanp, fò moun nan manje, fò moun nan ka ba pitit li manje, si moun nan bezwen yon medikaman fò l ka achte l. Sa, se son de politik sosyal, nou te ka di, e pwojè prezidan Brezil la pran nan son aktyèlman la. Egzakteman. Bon, nan moman sa, nou, bon, m pa kwè ke li fin yon politik ke, li yon son politik nan, si nou konsidere yon sètèn mezi, men sepandan, li plis parèt yon fòm de pwogram jis pou ede moun yo sibziste a yon moman de kriz. Ou wè sa m vle di w lan? Politik sosyal la li menm, si n konsidere sa w di avan yo, pa egzanp, Minha Casa e Minha Vida, konprann, Bolsa Família, sa yo nou ka konsidere yo kòm etan de politik sosyal. Poukisa? Paske politik sa yo se yon seri de politik a lon tèm ki gen objektif nan yon peryòd de tan, sa vle di chanje kondisyon de vi moun sa yo. Ou konprann? Sa vle di politik sa yo, yo gon efè yo sipoze pwodui. Sa vle di moun sa yo, nan tèm jeneral, jan yo konnen l isit, moun yo sipoze gon chanjman de konpòteman. Ou konprann? Pa egzanp, moun nan jodi an l te pòv pa rapò a èd Bolsa Família oubyen Minha Casa Minha Vida, sa vle di li ka kite eta pòv li te ye an pou l pase a yon nivo, m ta di, siperyè. Moun nan te gen dwa ekstrèm pòv, li kite ekstrèm pòv lan, li pase a pòv, ensi de swit. Konprann? Kòmsi m ta di w se yon echèl, se yon eskalye. Sètadi, si m byen konprann, gen yon diferans ant yon pwogram politik e yon politik sosyal. Yon pwogram sosyal e yon politik sosyal. Yon pwogram plis gen tandans pataje, e pasaje. Epi politik lan li menm plis parèt yon bagay k a lon tèm epi ki pwomèt, ki plis gen montre ke Dirabilite a plis. Egzakteman, ki plis oryante l nan yon chanjman dirab. Ok, ok. Se byen, mèsi Isidore, mèsi pou diferans lan. M kwè ou menm entènot nou yo, kounye a, m panse ke w ap ka konprann kisa ki yon pwogram politik e yon politik sosyal, paske pafwa li vrèman konfi. E ou sot fè yon diferans ant politik piblik e pwogram sosyal. Èske w ka esplike pou entènot yo plis klè, plis detaye kisa ki yon politik piblik? Egzat, se enteresan. E pou moun ki pa konnen, ou dimwens pou moun ki petèt pa nan domèn nan, ou gen dwa pa nan domèn nan konn kisa yon politik piblik ye, men sepandan ou gen dwa pa nan domèn nan tou, ou pa, ou tande pale de, ou tande mo politik piblik, men sepandan ou pa byen enbi kisa yon politik piblik ye. E nou gen yon otè ke nou itilize anpil isit o Brezil ki fè analiz sou kesyon politik piblik. Misye konsidere politik piblik lan, li di pou konprann politik piblik, gen 2 konsèp ou sipoze konprann omwen ka defini yo. Konsèp sa yo, se premyèman, pwoblèm piblik. E apre sa, gen politik piblik. Li konsidere pwoblèm piblik kòm etan fen. Poukisa l konsidere pwoblèm piblik kòm etan fen? Paske apati di moman ou rekonèt ke gen yon pwoblèm, ou gen yon pèspektiv, yon entansyon pou rezoud pwoblèm nan. Se poutèt sa konsidere otè sa li rele Seki. Alò, apati de entansyon sa a ou genyen an, kounye a la ki se fen an, kounye a la ou pral kouri dèyè mwayen, mwayen an li menm ki se politik piblik, ki se estrateji ke w pral mete an plas pou rive omwen al dèyè atenn objektif sa a ou genyen, ou seja, ou dimwens pou ale dèyè rezoud oubyen pote yon eleman de solisyon pa rapò a sa w konsidere kòm pwoblèm nan. Men sepandan, pwoblèm piblik isit lan, tout pwoblèm pa piblik. Ou ka gon pwoblèm, ou gon pwoblèm pèsonèl. On gwoup de moun ka gon pwoblèm, sa pa vle di pou otan se yon pwoblèm piblik. Yo konsidere nan politik piblik, lè w ale nan domèn politik piblik, yo konsidere ke w gon pwoblèm piblik, se le moman ou pwoblèm sa a, otorite konsène yo, sa n te ka rele Leta, reprezantan de Leta pa egzanp, ou gouvènman, li admèt ke kesyon sa ou genyen an, se yon pwoblèm e ke li antre l nan ajannda l, omwen li pral panse si l ka pote yon eleman de solisyon. A la minit ke li antre nan ajennda a, ou konsidere li se yon pwoblèm piblik. Men avan, si di moman ou l parèt nan sosyete a, sosyete a kòmanse fè deba, yo kòmanse fè de manifestasyon, montre ke kondisyon sa, kondisyon aktyèl lan, li anòmal. Konprann? Paske pwoblèm nan nòmalman, otè a konsidere tou kòm yon distans antre le statu quo e, n a di, avèk chanjman ki pral pote yo, avèk solisyon an. Konprann? Li konsidere kòm etan yon distans. Kisa statu quo an ye? Statu quo a, se eta reyèl, eta inisyal pwoblèm nan. Donk, lè, di moman ou pèp lan kòmanse jije kondisyon anòmal, li kòmanse chache dè vwa, pa egzanp, pou l bay pwoblèm nan fòs, li gen dwa medya, li gen dwa dèzòm politik, konprann? La, ou gen yon pwoblèm sosyal. Di moman ou nan sosyete a, ou gen yon pwoblèm sosyal. Toutotan l pa antre nan ajennda piblik lan, ou gen yon pwoblèm sosyal. Men, a la minit ke Leta oubyen antite ki responsab yo, gouvènman an, aksepte ke li fè pwoblèm sa a antre nan ajennda kote ke li pral kòmanse panse pou l wè si l ka bay yon eleman de solisyon, li pral kòmanse analize pwoblèm sa a, nan moman sa a ou gen yon pwoblèm piblik. Ok? Apati di moman ou gen pwoblèm sa a, pwoblèm sa a tounen piblik lan, apati di moman Leta kounye a pral kòmanse travay pou l wè kòman l ka fè pwoblèm sa a tounen yon politik piblik. Li pral tounen yon politik piblik nan moman kote ke yo kòmanse panse, yo kòmanse pwopoze dè solisyon, fè analiz dè solisyon pou pwoblèm sa a. Ou konprann? Pwoblèm sa a li menm, politik piblik la li menm, se yon, gen yon otè ki konsidere l kòm etan yon sik, sa vle di ki gen yon ansanm detap. Ou konprann? Sa vle di di moman ou yo kòmanse panse nan ajennda, yo pral kòmanse panse, fè analiz, pwopoze altènativ de solisyon. La, pwoblèm nan kounye a gentan tounen yon politik piblik paske pa rapò a pwopozisyon sa yo de eleman de solisyon sa yo ki se ansanm de altènativ sa yo ki pral pase nan faz analiz apre, lè yo fin analize yo, yo pral chwazi kiyès altènativ ki pi byen reprezante pwoblèm sa, ki ka pote yon eleman, yon solisyon pi efikas oubyen pi efisyan. Sa vle di la ou pral pase nan yon lòt etap ki se yon faz de desizyon. Donk, piske w nan faz de desizyon kote dèzòm enfliyan pral kòmanse deside, la nou ka di otomatikman nou gen yon politik piblik paske apati de desizyon sa a, e desizyon sa a pral di, aprè desizyon sa a pral di si pwoblèm nan li menm li pral pase nan faz sa n ta ka rele egzekisyon, bò isi a yo di enplemantasyon, ou non, epi ensidswit. Donk, premyèman, pou gen yon pwoblèm piblik, fòk li antre nan ajennda. Imedyatman l antre nan ajennda, sa ka rive ke l antre nan ajennda, gouvènman deside pa fè anyen ankò. Li posib. Men aprè ke l fin antre nan ajennda, kounye a yo pral kòmanse pou yo pwopoze dè eleman ka ou gouvènman an deside entèvni sou kesyon an, yo pral kòmanse pwopoze dè eleman de solisyon. Donk apati de la, apati de pwopozisyon sa a, ou ka di bon, omwen ou nan yon chemen pou gen yon politik piblik. Ou konprann? Donk, jan m di a, se espas oubyen ki gen antre statu quo an, ki se eta inisyal lan, eta reyèl lè pwoblèm nan kreye a, avèk solisyon ke ou pretann bay la. Ou konprann? Ou konprann? Sètadi avèk eta solisyon ou anvi pote bay sa, oubyen te ka di se distans antre statu quo an, ki se eta inisyal la, avèk eleman de solisyon an, oudimwens, solisyon ou pral pote bay avèk entansyon ke ou te genyen an. Sa w jije eta ideyal posib ou panse a. Ou konprann? Se distans la. Eta, distans ant le statu quo avèk leta ideyal posib. Ok, m panse ke entènot yo vrèman satisfè. Mwen menm spesyalman m satisfè. M pa t panse si politik piblik te gen tout chemen sa a. E se sa, lè se yon spesyalis nan domèn nan ki gen kapasite a reponn kesyon ke nou menm nou anvi ke nou debat nan Rik Analiz, yo menm yo vini avèk dè eleman solisyon, yo vini avèk nou fè dè analiz sou kesyon yo, e esplike nou kijan bagay yo fonksyone. E se pou sa ke pi devan nou ka, n ap gen pou n gen chans pale sou sa, ke an fonksyon de jan Isidore Benil pale a, nou ka di ke Ayiti, nou poko gen politik piblik, paske bagay yo vrèman plis konplike ke jan n te konprann li an. Jeneralman, politik piblik se yon bagay a lon tèm. Sa vle di, avan ke ou gen yon politik piblik, il suffit ke politik piblik sa a, jan m di l la, lè w fin kite faz ajenda epi pwopozisyon des alternatives pou tante rezoud oubyen chak altènativ sa yo vize bay yon solisyon a eleman sa ou konsidere kòm etan yon pwoblèm nan, ke ou konsidere kòm etan anòmal. Donk, touswit, li pral pase nan faz sa n ta ka rele desizyon. Se kote yon ansanm de zòm de lwa pral, oubyen moun ki gen enfliyans, moun ki gen pouvwa, moun ki gen sa n te ka rele konpetans pou sa, pral chwazi pami ansanm de altènativ sa yo, kiyès y ap chwazi, kiyès nan vizyon pa yo, pa rapò a objektif yo genyen an, kiyès ki kapab pote yon solisyon pi satisfezan pou pwoblèm sa. Donk, lè sa, ou pase nan faz de desizyon. Dèke ou fin pran desizyon, politik piblik la fin vote, kounye a la, lè sa ou ka di politik piblik la otomatikman, li posib pou l tounen lwa. Dèke politik la tounen lwa, lè sa ou oblije aplike l, paske li se yon lwa, si w respekte lalwa, dabò ou sipoze fè sa lalwa di. Donk, se poutèt sa politik piblik li menm li plis parèt yon bagay a lon tèm ke sa n te ka rele pwogram. Konprann? Ann Ayiti, pa egzanp, nou ka di n gen de pwogram sosyal. Poukisa? Pa egzanp, si w konsidere gouvènman Martelly an avèk gouvènman Jovenel ki nou ka konsidere ki fè pati de peryòd nou analize anndan travay final nou, Lè pwogram Martelly an vini, ou wè l vini avèk sa n te ka rele ti manman cheri, ti papa doudou, epi l vini ak yon pwogram politik, yon pwogram lekòl gratis pou timoun. Ou konprann? Ou ka konsidere sa kòm etan de pwogram. Poukisa? Paske pwogram sa yo pa gon efè a lon tèm. E se si gon seri de pwoblèm lè w bezwen rezoud yo, ou pa ka rezoud yo a kou tèm. Ou oblije gon pwogram a lon tèm, yon politik piblik a lon tèm, menm lè w pa la, pwogram, politik sa ap kontinye. Se defayans sa nou genyen nan sistèm e gouvènman ayisyen yo. Nèg yo plis vini avèk de pwogram, pou mwen, m jis konsidere kòm, m ta di, yon seri de mwayen pou yo fè pwopagann, men ki pa pote solisyon ditou. Konprann? Pa egzanp, lè w pran sa Martelly te fè a, ki solisyon sa pote pou pèp lan a lon tèm? Pwogram Jovenel la ki vini l rele, kòman l te di? Karavàn. Karavàn chanjman. Kisa l pote antanke fwi? Anyen. Poukisa m di anyen? Paske si w konsidere ansanm de etid ki fèt nan dènye ane sa yo, n ap pale de gouvènman Jovenel avèk gouvènman Martelly, donk de gouvènman sa yo, yo gen yon seri de rapò. Epi menm gouvènman Martelly an tou, li fè yon ansanm de sa n te ka rele refòm ki pa vrèman pote fwi. Pa egzanp, lè w pran nèg sa yo, yon politik piblik, nèg sa yo, yo fè, poukisa m di yo pa pote fwi, se paske pandan peryòd sa yo, pa rapò ak tout rapò nèg yo fè, yo moutre w ke majorite popilasyon kontinye viv nan mizè, nan povrete, ekstrèm povrete. Pa egzanp, nan dènye rapò a, 58, se plis pase 50 pousan popilasyon an t ap viv nan povrete. E plis pase 20 pousan t ap viv nan ekstrèm povrete. Konprann? E di sa montre w ke pwogram nèg yo fè yo, kòm se son dè pwogram, se son pa dè politik piblik, e di yo kontinye pa pote fwi. Paske si w fè yon politik a lon tèm, ki sa k pase? Li gen dwa pa pote fwi nan 5 an, men nan 10 an l ka pote fwi, paske l ap kontinye, e l ap kontinye sa n te ka rele pwosesis lan, menm lè gouvènman an chanje. Men, jan nèg yo fè l la, depi gouvènman nèg la vin an pwogram, depi l kite gouvènman, tout bagay fini. Sa vle di, nèg yo, ann Ayiti, nou genyen sa n te ka rele de pwogram, men ki pa politik piblik, paske politik piblik la, jan m di l, se yon bagay a lon tèm, ou konprann, menm lè gouvènman chanje, k ap kontinye pote fwi. Si n pran egzanp, isit o Brezil, nou gen bay Bolsa Família, endepandamman de gouvènman k chanje a, li kontinye. Sa vle di, se yon pwogram, se yon politik ki la pou ede moun ki pi pòv yo, pou ede yo siviv, gen yon kondisyon diy nan sosyete a pou yo viv. Nou gen pwogram Minha Casa Minha Vida, ki se yon pwogram, ki se yon politik ki fasilite tout moun ki pa gen kay, kondisyon pou yo achte yon kay, epi y ap peye l, m ta di, a yon ti kras kòb chak mwa. Sa a, se son de politik ki fasilite moun yo gon kondisyon pou yo viv, chanje mod de vi yo, chanje kalite de vi yo, ki pa gen an Ayiti. Paske pwogram nèg yo fè, prezidan nou yo fè a, a di, nèg yo, aprè yon nèg la fin fè 5 an sou pouvwa a, oubyen li desann pouvwa a, li pase yon lòt nèg, li, pwogram nan tou kanpe la, lòt nèg la vin ap konsede pwogram pa l, piske l pa t yon politik, li pa t gen lwa ki te vote, ou konprann? A di li tou kanpe la, paske pou l kontinye, li oblije fèt an fòm de lwa. Men, Isidore, ban m fè yon entèvni. Èske, pa egzanp, lè n pran ka Joseph Michel Martelly e Jovenel Moïse ke ou pran kòm referans, nou te ka di ke 2 mesye sa yo fè pati de menm platfòm politik ki se PHTK. Nan ka 2 mesye sa yo, menm si pa egzanp Martelly te ka vini avèk 2 pwogram politik, èske l pa t ap nesesè ou obligatwa, kòm yo sou menm longè dond, menm platfòm politik, ke Jovenel Moïse te kontinye avèk menm pwogram Michel Martelly yo? Sa te ka rive si yo gen menm objektif. Pa bliye, se vre ke yo sou menm platfòm. Sa ka rive pwogram nan te gen dwa modifye, pwogram politik yo te gen dwa modifye. Donk, sa te ka pèmèt gon obligasyon pou ke pwogram pou l kontinye, amwens ke l te yon politik piblik epi an fòm de lwa vote pa otorite konpetan yo. Donk, lè sa, ou pa t ap ka di ou p ap aplike l, paske se lalwa. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa ta ka di si, pa egzanp, li fèt pou ede yon kategori byen espesifik ke ou twouve ki gen nesesite nan moman, ou pa ta ka di ou p ap ede yo. Paske se lalwa. Non men nan ka lekòl gratis la, lekòl gratis nan lwa manman peyi Dayiti kòm tout timoun gen dwa a lekòl gratis e obligatwa. Men pa kont se te inik prezidan ki te vini avè l son fòm de pwogram pou te sanse konkretize sa ki anndan lwa a. Kijan n ka esplike sa? Sa w di an se sa, lwa peyi an di l. Men kounya la, èske Leta gen kondisyon pou l bay sa n te ka rele ledikasyon gratis? Si w ap gade, an jeneral, ou kwè plis pase 50 pousan etablisman eskolè ann Ayiti yo, se son de lekòl prive. Sètadi, Leta pa gen kapasite vrèman pou li fè sa konstitisyon an di l an tèm de edikasyon gratis. Oke. Men, toutfwa, si w vini a yon, si w vize yon kategori de moun ke w jije ki plis vilnerab nan sosyete a, ou di w ap ba yo edikasyon gratis, omwen fè l an fòm de lwa. Omwen lè sa w ap pèmèt ke li gon, li gon, li gon, m ta di, yon sòt de kontinite, l ap gon yon sòt de aktivite, ou dimwens m te ka di yon sòt de politik dirab k ap pote yon fwi a lon tèm. Men, ou vini pou 5 an, 5 an, si w pran timoun nan, nan pa egzanp, menm nan premye ane fondamantal ou fè 5 an, letan pou fè 5 an pou kite pouvwa, timoun nan gendwa pa menm gentan fè sètifika. Vwala. Ou konprann? Sepandan, si te nan yon sòt de politik piblik, kote ke, m te ka di, nèg lejislatif yo ta pral vote, ta pral rekonèt li, prezidan k ap vini an, pwochen prezidan pa ta ka di l p ap aplike l. Ou wè sa m vle di w? Se poutèt sa tou, nèg yo tou pafwa, nèg yo pa fè travay yo. Kòmsi sa m ta renmen, m ta renmen kòmsi kèlkeswa prezidan, kèlkeswa li senatè, li depite, pou nèg yo fè travay yo jan lalwa mande, pou nèg yo omwen, pou nèg yo kòmsi fè bagay yo yon lòt jan, fè politik yon lòt jan, ou wè sa m vle di w lan? Paske reyèl, jan nèg yo ap fè politik an Ayiti an, bagay yo reyèlman parèt nan tan antik, sensèman. Bon, e kòm nou deja nan menm pati politik e politik piblik la, e nou, ou konnen nan moman aktyèl n ap viv la, se yon moman ki trè kritik pou lemond avèk kesyon de pandemi kovid 19 lan, ki gentan ap tiye anpil moun nan mond lan e ki mete anpil moun nan e kòmsi ki gen pè, moun yo pè, moun pè soti, moun pè kole ak moun. Sa rive gen menm madanm ki pè bo mari l, kòmsi pou l pa atrape maladi a. Kòman w ka fè yon ti analiz tou kou sou politik piblik sanitè Ayiti nan moman sa a? Bon, e politik piblik sanitè an Ayiti, sensèman, m pa pral di pa gen politik piblik. Nou gen yon sistèm de sante an Ayiti, m ta di menm nan tan nòmal, li pa gen kapasite pou l bay sèvis avèk popilasyon an, ou konprann, ki dan le bezwen. Pa egzanp, si w ap gade prensipal lopital peyi an, e m temwen de videyo epi de fonksyonè anndan an Ayiti ki k ap travay nan lopital la k ap pale dèfwa, yo montre w ke menm kondisyon de baz yo pa genyen pou pwofesyonèl lan li menm li bay sèvis lan. Si toutfwa ou se yon pwofesyonèl, pou bay yon sèvis de kalite, ou oblije genyen de materyèl, m ta di, ki reponn, konprann, avèk yon seri de nòm, m ta di materyèl sa yo sipoze kòrèk, ou wè sa m vle di w lan? Kidonk, pwofesyonèl yo, yo pa gen kondisyon de travay. Kèlkeswa pwofesyonèl la, kèlkeswa te Ayiti, kèlkeswa te aletranje, nan kèlkeswa peyi di mond lan, pwofesyonèl la, depandamman de domèn l ap travay lan, pou ke li bay de sèvis, m ta di, ki satisfezan avèk popilasyon an, li sipoze gen de kondisyon adekwa pou l travay. San kwa l p ap janm ka founi yon sèvis ki pral reyèlman pote yon, pwodui yon efè pozitif. Kidonk, nan ka Ayiti a, nou gentan gen yon sistèm de sante ki Vrèman prekè. Ki vrèman prekè, ki enkapab de pou yo atende menm 50 pousan nan popilasyon an, pa egzanp. Paske daprè dènye rechèch yo, nou gen yon popilasyon ki evalye a plis pase 11 milyon abitan. Kidonk, nou gen yon sistèm sante ki trè fèb. To denvestisman an, petèt si n konsidere bidjè Leta an mwayèn pandan peryòd m analize yo, ke nou pral fè lepwen sou li toutalè, nou ka wè pousantaj la li plizoumwen rezonab. Men sepandan, an tèm de sa n te ka rele an matyè nimerik. Men sepandan, lè w ap, si w al konsidere efè reyèl yo, valè reyèl, e di l pa kapab bay sèvis vrèman vre. Poukisa? Se paske nou pa, petèt kantite kòb ki envesti nan domèn sante an Ayiti an, li ensifizan pou yo non sèlman mete, achte materyèl, de materyèl ki nesesè adekwa pou sèvis yo, epi n a di anplwaye yon seri de pwofesyonèl an tèm de nimewo ki sifizan pou founi sèvis lan. Ou wè sa m vle di w lan? Nou gen yon sistèm sante nou an trè trè prekè, ou wè sa m vle di w lan? E nou fè fas a yon seri de epidemi deja ki montre nou feblès nou, feblès sistèm sante ayisyen an. Men w ap pale, ou pale anpil de prekarite sistèm sanitè Ayiti a. Èske nou ka kilpabilize Leta pou sa, pou n di se mank de, kòm nou ka di gen politik piblik pou sante an Ayiti, gen de lwa ki di ke Leta sipoze sibvansyone, sipoze prezan pou sante moun. Èske n ka di konsa se paske nou menm kòm Ayisyen, la jenès ayisyèn ou le pèp ayisyen, nou manke oblije Leta a respekte sa ki ekri nan konstitisyon an? Bon, pafwa sa ka rive ke gen dwa gen movèz jesyon. Konprann? Paske nòmalman, pou kèlkeswa domèn nan, ou gen dwa, si pa egzanp, resous ou genyen yo, li gen dwa piti, men si w ap mal jere l, w ap wè kòmsi li pa pwodui ankenn efè. Sa ka rive ke si w jere l byen, Efè a gen dwa pa enòm, men omwen, ou gen dwa wè gen satisfaksyon. Men si kounye a w mal jere minimòm de resous ke w genyen an, kounye a w ap vin pa wè efè menm. Pa egzanp, ann Ayiti, Leta te gen dwa di, bon, m deside fè yon envestisman pou m mete materyèl adekwa nan tèl etablisman ou tèl etablisman, prensipalman nan kon achte materyèl pou sistèm sante a. Oke? Men materyèl sa yo, yo sipoze jere yo byen. Si kounye a w mal jere materyèl sa yo, ou gen dwa achte yon seri de materyèl ki petèt ta sipoze gen yon dire de vi de 5 an, kounye a si w mal jere l, l ap ba w 1 an. Lè sa, menm materyèl sa, ou gen dwa pa t gentan gen bidjè pou al achte l ankò pandan 1 an. Kounye a w oblije retounen al achte l. Sa vle di kòmsi w ap viv, w ap fè, w ap jere yon seri de resous, w ap itilize resous piblik yo, pandan ke w ap mal jere yo. Donk sa pèmèt ou, kòmsi m ta di w, ou nan yon sik. Nan pèpetyèl retou. Egzakteman, ou nan yon sik visye. Sa vle di ou pa janm ka bay yon repons vrèman a lon tèm. Paske menm nesesite w te gen jodi a, ou rezoud li, demen aprè 1 an ou pral gen menm nesesite a, poutèt kisa? Paske w mal jere. Wè sa m vle di w lan, Leta ayisyen, m pa pral di ke yo mal jere sistèm sante a, men to de resous lan petèt fèb, epi demann yo anpil. Lè demann yo anpil epi resous ou genyen an fèb, l ap difisil pou wè rezilta. Anplis, si w vin mal jere, sa se yon lòt enpak. Ou wè sa m vle di w lan? Si n ap konsidere kondisyon aktyèl sistèm sante Ayiti, epi pandemi sa a k ap ravaje lemond, si menm nan pi gwo peyi, nan peyi ki plis evolye yo, ki gen pi bon sante, sistèm sante dan lemond yo, nou wè enpak li, epidemi an fè nan peyi sa yo. Kounye a, si n konsidere pwòp peyi pa nou, ki pa gen resous, ki pa gen materyèl, ki pa gen pwofesyonèl, a vle di ou ka eseye imajine ki efè sa pral genyen nan sosyete a. Se vre ke nou viv pa rapò a yon seri de epidemi deja, men epidemi sa yo, omwen nou ta sipoze aprann de yo pou n prepare nou bokou plis. Men sepandan, e ta sanble ke se pa sa k fèt nan peyi nou. E se si, si n ap gade evolisyon bagay la tou, konpòtman popilasyon ayisyen an, nan popilasyon ayisyèn nan, a vle di ou wè pèp lan kòmsi pafwa gen de bagay yo plis gen tandans politize l, pafwa yo gen dwa fè l pou iresponsabilite Leta, pafwa yo gen dwa fè l paske yo pa pran konsyans antre yo menm. Paske. Èske n pa ka di pa mank dedikasyon? Pa mank dedikasyon, mank de fòmasyon. Paske, sensèman, epidemi sa, pèp ayisyen an ki petèt ann Ayiti, ki petèt gen dwa pral wè videyo aprè, yo ka panse se, ke se yon fiksyon, li pa yon fiksyon, li reyèl. Konprann? Sa vle di, si y ap gade, si yo enfòme, yo gen dwa wè tout sa l fè nan lòt peyi yo. Gen ki di l pa menm ann Ayiti, vwala ke Leta di l ann Ayiti. Se poutèt sa, sa tou, apa de mank de responsablite Leta, yon kesyon de transparans nan bagay yo. Pa egzanp, paske Leta ayisyen, sensèman, m ka di nan tout nivo gouvènman yo, e kòmsi yo gon pwoblèm enòm de sa n te ka rele transparans. Leta santral pa transparan, kèlkeswa nivo a pa transparan. Si w ap swiv menm ministè de la sante piblik pa transparan. Poukisa? Paske y ap bay yon seri de enfòmasyon, menm yo menm yo pa gen sètitid de sa y ap di an. Yo di w ke, yo gen dwa di w yon nonb de moun ki atrape viris lan. Apre sa, yo pa ka di w konbyen moun ki trete ojis, yo pa ka di w, pa egzanp, gen moun ki te, yo di w ki te entène, apre sa y al lakay yo, di w moun yo tounen an karantèn, yo pa ka di w si moun nan trete, si moun nan pa trete, yo pa ka di w si l te gen maladi a ou non. Sa vle di, gen yon kesyon de transparans nan bagay yo. E sesi, li pa sèlman o nivo de RSPP. Li nan tout lòt sektè yo, nan tout lòt enstitisyon yo, nan tout lòt ministè yo. Sa, se mwen menm, se bagay m te ka di mwen viv kòmsi pa rapò a yon seri de bagay, pa egzanp, lè pou m te reyalize travay final mwen an. Kòmsi, ann isit, o Brezil, transparans se youn nan pilye sa n te ka rele administrasyon piblik. Kèlkeswa sa w ap fè a, endepandamman l te koute on reyal, ou sipoze pibliye l, li sipoze transparan. Ann Ayiti, li diferan. Tout sa, isit lan, si w bezwen yon done, ou gen dwa antanke sitwayen, si w pa jwenn li nan, kòm gen lwa sa yo rele prensip de piblisite isit, o Brezil, kèlkeswa sa enstitisyon an fè, li sipoze pibliye l, li sipoze gen sit li pou l pibliye l, e lè l pibliye l, kèlkeswa moun nan sipoze ka gen aksè avè l. Ann Ayiti, li diferan. Ann Ayiti, non sèlman gen yon seri de bagay nèg yo pa pibliye, malgre n ap viv nan yon monn teknoloji a trè avanse, nèg yo pa pibliye l, e pafwa lè yo pibliye l, ou menm antanke sitwayen ou bezwen l ou pa gen aksè ansanm avè l. Mwen menm pèsonèlman m viktim de sa, pou m te reyalize travay final mwen an, m al sou sit ministè ekonomi e finans pou m jwenn ansanm de bidjè yo, genyen m jwenn, genyen m pa jwenn. Malerezman, genyen nan sa m jwenn yo, yo la m pa ka download yo. Si pou m download yo, di m ke fò m gon kòd, fò m gen aksè. Pandan ke ou se leta, ou sipoze transparan. Nèg yo an Ayiti, transparans lan genlè pou yo se sèlman moute sou yon kanal televizyon, di de twa mo. Non, se tout sa w fè li sipoze dokimante e pibliye. E lè l pibliye, tout sitwayen gen dwa aksè a, ta sipoze gen aksè avè l. E se si tout sitwayen tou ta sipoze kapab fiskalize w. Si yo pa konn bagay, ta sipoze mande w kont. Jan l fèt nan tout lòt peyi ki devlope. Isit la o Brezil, mwen menm ki son senp sitwayen, si m bezwen enfòmasyon pa rapò yon seri de bagay, m sipoze mande, m sipoze jwenn li. E si m pa konprann li, m sipoze mande kont. Si m jije gen yon bagay ki pa nòmal, m sipoze pote plent. Konprann? E se si enstitisyon ki responsab la oubyen n ta di moun ki responsab la sipoze founi enfòmasyon ki nesesè, bay yon esplikasyon. An Ayiti, nan peyi nou, pa konsa malerezman. E Isidore Benil, m toutafè dakò avè w. Mwen menm ki yon senp sitwayen, m sonje an 2019, m te gen yon kou m t ap fè an relasyon entènasyonal, epi nou te bezwen relve dè enfòmasyon sou sekirite 3 fwontyè zòn kote m ap viv la, ki se Ajantin, Brezil e Paragwe. Epi nou sèlman 3 etidyan nou leve, epi nou di nou pral fè yon entèvyou avèk chèf sekirite rejyonal la. Nou sèlman ekri l yon lèt, epi aprè sa, nou pran randevou, nou vini. Obligatwaman, li oblije resevwa nou. Ou konprann? Yonn nan moun ki plis enpòtan nan zòn nan, li chita pou l ban nou, men kijan yo fè pou tèl bagay, men kijan yo fè, men kijan sekirite a fonksyone, men kijan bagay sa yo nou rele rekonesans fasyal la, men kijan l fonksyone, men dè enfòmasyon nou te ka di ki, nou konn ap wè nan fim, yo konn ap di tankou se sekrè deta, nou gen aksè a yo poukisa? Se son de bagay piblik, li son òm piblik, li gen lajan piblik nan men l pou l fè yo, li gen obligasyon pou l reponn a demand yon senp sitwayen. An Ayiti, yo t ap di se son de sekrè deta, yo pa gen enfòmasyon sa, ale la, ale la, jiskaske yo dekouraje, se vrèman tris. Youn nan bagay ki pi tris an Ayiti nan kontèks sa, pa egzanp, si w bezwen enfòmasyon, ou ta di w pral an Ayiti, pral dèyè l, lè w rive nan yon seri de enstitisyon pou w antre, yo ka menm gen tandans mande w kiyès ki voye w. Pou w jwenn enfòmasyon, ou se yon sitwayen ayisyen, pou w jwenn enfòmasyon ki gen a wè avèk enterè piblik, paske enterè piblik lan tou l sible w, paske w se yon sitwayen, ou peye enpo, ou konprann? Sa vle di ou gen aksè a, ou sipoze, ou gen dwa a enfòmasyon yo. Lè w rive, non sèlman y ap mande w kiyès ki voye w, lè w rive anndan, dirijan yo, sa n ta ka rele enstitisyon, reprezantan enstitisyon yo, yo gen dwa la yo pa vle ba w enfòmasyon, jan w di l lan, yo gen dwa fè w fè yon etènite dèyè yon enfòmasyon ke w bezwen, ou gen dwa avè l, yo pa vle ba ou l. Donk sa, li reyèlman kritik. Nou bezwen pou yon Leta ki pi responsab nan sans sa, ki plis transparan. Ou wè sa m vle di w lan? Nou bezwen yon Leta konsa. San transparans, nou p ap janm al fè okenn pa, paske pa egzanp, si w konsidere gon seri de nèg ki pran pouvwa, ki gagote lajan Leta pa egzanp, men jiskaprezan, pa ka gon rapò, yo di w ki, y ap pale de Petro-Caribe, yon lajan ke nou tout dwe, men jiskaprezan pa ka gon rapò, yo di w lajan fè fon, yo itilize l, yo vòlè, jiskaprezan pa ka konn kiyès ki vòlè, ou pa janm tande okenn arestasyon fèt pou sa. Li pa posib. Se lajan Leta, se lajan m, se lajan w, se lajan tout Ayisyen. Ou konprann? Kidonk, Leta sipoze pran responsablite l, lajistis sipoze pran responsablite yo. Ou konprann? Monchè, m panse ke se yon bagay ki p ap chanje du jour au lendemain. Se jenès ayisyen an sèlman ki ka di yon bagay ladan l. Se nou menm pou ki fon feso epi nou di non, nou p ap pran l konsa ankò. Nou sipoze oblije yo, yo transparan, nou sipoze se pou n kanpe enstitisyon yo pou yo pa fonksyone, nou fè demach pasifik e kanpe pou ke bagay yo plis transparans paske l pa ka rete konsa. Deja, m ap sonje ke nan lè m li travay final ou, ou fè yon analiz sou politik bidjetè sou de 2011 a 2019. Ladan l, ou pale de bidjè Joseph Michel Martelly, Jocelerme Privert e Jovenel Moïse. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon anplis diran peryòd sa, kisa ou fè kòm konsta nan politik bidjetè 3 gouvèneman sa yo? Bon, pandan peryòd sa, nou fè yon analiz, yon analiz nou konsidere bidjè 3 peryòd sa, ki se anviwon 8 an oubyen 8 egzèsis fiskal, pati de 2011 a 2019. E bon, avan tou, m panse ke li t ap bon pou moun yo ta omwen konprann kisa yon bidjè Leta ye, oubyen yon bidjè piblik. Bidjè Leta. Bidjè Leta, nòmalman, li kòmanse, li pran nesans, pa egzanp, nan lè liberal. Objektif lan, se pou yo te limite kantite depans Leta ap fè ke yo ka konsidere kòm depans ki pa nesesè. Ou konprann? Donk, pou evite Leta a li menm li egzajere nan depans yo fè nan kesyon non sèlman nan ranmase enpo epi nan depans, e di yo te vle limite kantite, kòmsi fason Leta ka pran desizyon nan kontèks sa. Donk, yo te vini avèk kesyon bidjè a jis pou yo kapab kontwole, m ta di, sa, bagay sa yo ki se depans epi ranmase lajan. Donk, li vini nan epòk sa, nan epòk sa tou, yo te konsidere kòm nan epòk, yon epòk laissez-faire. Laissez-faire ki sa l ye? Se ke Leta alepòk, Leta pa t ka entèvni nan ekonomi an. Sa vle di laboujwazi oubyen moun ki antreprenè yo, yo te fè sa yo vle, sektè ekonomik la te fè sa l vle, Leta pa t gen dwa pou entèvni. Donk, yo te vin a bidjè a nan sa pou limite e Leta pran desizyon nan sa yo. Paske alepòk, yo konsidere tou desizyon sa yo gen dwa pran kote ou pral fè depans oubyen ranmase lajan san kontwòl, donk san limit, yo ka konsidere l ki pa nesesè, yo konsidere l kòm yon mal politik oubyen yon mal moral. Donk, nan sans sa a, li menm alepòk sa a, yo te konsidere nan epòk sosyete boujwaz la, gen sa tou yo te rele eta minimòm. Donk, lè sa a, epi Leta, yo te konsidere kòmsi yon seri de politik ki te vin fèt nan epòk, alepòk, yo te konsidere kòm eta minimòm. Oke, pi devan, li pral evolye, gen sa, gen fenomèn kenezyanis lan pral vini, aprè dezyèm gè mondyal, ki pral bay politik sosyal yo plis valè, etsetera. Oke, bidjè piblik la, se sa l ye. Bidjè a, an sans jeneral, li vin nan epòk sa, ki sa l fè? Bidjè a, gen moun ki konsidere l kòm yon enstriman politik. Poukisa gen moun ki konsidere l kòm yon enstriman politik? Se paske Leta oubyen kèlkeswa pati politik lan, li gen yon objektif pou l antre nan pouvwa. A la minit ke l pran pouvwa, pwogram li te genyen an, li pral mete l an aplikasyon. Donk, pou l mete l an aplikasyon, li oblije gen de plan oubyen de direktris. Konprann? E li di, plan sa yo oubyen pwogram sa yo, direktris sa yo, se yo menm nou ka konsidere kòm etan de bidjè, paske Leta li menm nan plan an, li pral mete tout, li pral dekri sa l ap fè. Sepandan, li fèt peryodikman. Poukisa m di peryodikman? Paske yo fè l chak ane. E sesi, jeneralman, yo konnen, yo, chak ane tou, yo plis konnen kominman an tèm de egzèsis fiskal. Oke? Donk, Leta li menm, li fè bidjè a, li elabore bidjè a. Nan bidjè sa a, jeneralman, yo mete, non sèlman yo konsidere kòm yon eleman, yon enstriman politik, paske se atravè bidjè sa a yo pral aplike pwogram politik yo te genyen lè yo te kandida, poutèt sa yo konsidere l kòm yon eleman, yon enstriman politik. Epi, anndan bidjè sa a, se anndan l nèg yo, yo prevwa, oubyen Leta ou administrasyon piblik lan prevwa kòb, sètadi antre lajan, resèt, epi se ladan l tou, yo mete fason resèt sa, kòb yo ranmase a, kòman l pral aplike. Sa a yo rele l depans. Donk, nan sans jeneral, bidjè a, li genyen sans sa a. Pwogram Leta pral egzèse pandan 1 an, anndan l, gen sa yo rele yo prevwa resèt, ki se antre lajan, epi depans, ki se tout sa yo pral aplike nan divès sektè nan sosyete a. Isidore Benil, nou konprann klèman istorisite e tout esplikasyon ou ban nou sou kesyon bidjè a. Men èske ou ka fè yon analiz antre peryòd 2011 a 2019 pou nou sou 3 gouvèneman, e dènye gouvèneman ki pase yo, ki se Joseph Michel Martelly, Jocelerme Privert e Jovenel Moïse? Trè byen. N ap fè yon ti tounen tou piti pou n al tante analize enpe sou kesyon bidjè a, paske bidjè a, pa bliye, jan ke m te di li, li pran nesans nan lè liberal, konprann, kote ke pou yo te limite depans ki pa t nesesè ke gouvènman yo te konn fè, kidonk, ou dimwens ke yo te konsidere tou kòm mal politik ou mal moral. Donk, yo te konn, bidjè a te vin nan kontèks pou ke depans sa yo, oubyen Leta, pou evite Leta fè de resèt desnesesè epi fè de aplikasyon, de depans tou ki pa nesesè. Oke? Men sepandan, pa bliye, bidjè a li menm tou, de pa rapò a lè l te pran nesans la a no jou, donk li evolye. Lè l te pran nesans, yo te plis konsidere l kòm yon enstriman pirman politik. Ou konprann? Jan m te di l deja, kote ke anndan li, Leta, politisyen yo, ou se ja òm deta yo, yo te jis aplike pwogram yo, tou senpleman, kòm yon enstriman politik pou y aplike pwogram yo te genyen lè yo te kandida. Menm jan tout pati politik gen yon pwogram, fòk yo aplike l lè yo vin nan pouvwa. Sèt. Oke? Pwogram sa yo, ou se ja bidjè an, li menm, li evolye. Sa vle di, E poutèt sa, gen sa nou idantifye pandan peryòd evolisyon sa, gen sa yo konsidere kòm bidjè tradisyonèl e bidjè modèn. Bidjè tradisyonèl la li menm, li karakterize pa twa aspè. Li gen yon aspè politik, li gen yon aspè finansye, aspè finansye a tou gen moun ki konsidere kòm aspè ekonomik, epi li gen yon lòt aspè ki se aspè jiridik. Ok, aspè politik lan kisa li ye? Aspè politik di budget se yon aspè ki ale nan direksyon oubyen nan sans ke kote ke m ta di pouvwa lejislatif yo, yo responsab pou yo kontwole oubyen fiskalize pouvwa egzekitif lan. La ou wè purement des actions politiques entre des hommes politiques. Paske yo oblije fiskalize pou kisa? Jan m di l lan, pou Leta a, li menm, oubyen pouvwa egzekitif lan, pa pran lajan ki gen a wè avèk enterè piblik lan, enterè kolektif, pou l fè sa l vle. Ou konprann? Yo oblije fiskalize, wè kòman Leta li menm l ap aplike, èske lajan sa a li mande a, oubyen l ap pran an tèm de, kòm an fòm denpo, èske li gen rezon? Èske se pa yon lajan desnesesè? Èske kòman l pral, jan l pral aplike l lan, èske l ap aplike l jan lalwa di, èske l ap avantaj, nan avantaj popilasyon an? La, yo oblije fiskalize paske, n a di, reprezantan sa yo, oudimwens nèg sa yo, lejislatè sa yo, yo se reprezantan pèp la. Konprann? Yo sipoze fè travay, fiskalize pouvwa egzekitif. Aspè finansye a li menm, kisa li ye? Aspè finansye a, yo rele l tou aspè ekonomik. Pou elabore yon bidjè, pou pran, pou kote ou pral fè previzyon de sa w ap antre, ki se resèt, oudimwens antre lajan, epi sa w pral depanse, gen sa w sipoze konsidere ki se ekilib ekonomik oubyen ekilib fiskal. Sa vle di, nan ka sa a, ou sipoze konsidere evolisyon ekonomik sosyete a. Apa de sa, bidjè an tou sipoze elabore nan baz bidjè avan an, yon fason pou w ka fè sa yo rele reyajisteman. La, gon aspè finansye, aspè ekonomik e finansye, paske ou sipoze konsidere jan ekonomi ap evolye, ou konprann? Epi gen kesyon finansye an tou, ou konprann, e kontab, nan sans sa. Sa vle di, la, gon aspè finansye. Lòt aspè a ki se jiridik, se paske bidjè sa li menm, li sipoze vote pa menm lejislatè sa yo. Imedyatman l vote, l vin tounen yon lwa. Dè ke l tounen lwa, kounye a la ou vin wè aspè jiridik lan. Paske li tounen lwa, lwa, depi w wè lwa, ou wè kesyon jiridik la. La ou montre twa aspè, twa aspè sa yo menm, ou retwouve yo anndan bidjè tradisyonèl la. Oke? Pa la swit, gen sa yo ki vin parèt ki se bidjè modèn. Bidjè modèn nan li menm, ou plis wè l tankou yon enstriman dadministrasyon. Daprè Giacomoni, ki se yon otè ki trè, ke yo konnen anpil isit nan Brezil, ki ekri anpil tou sou kesyon tèm sa a. Oke? Ki trè rekoni. Donk, aspè, sa n ta ka rele, bidjè modèn nan li menm, yo konsidere l kòm yon enstriman administrasyon. Poukisa? Se paske bidjè sa, aspè sa, bidjè sa li menm, ou se ja evolisyon an de tradisyonèl a modèn nan, li menm li vin pran nesans apati de sa n te ka rele fen lese-fè a. Kote ke w pral wè Leta pral kòmanse entèvni nan ekonomi an pou korije distòsyon, epi w pral wè tou, otè prensipal sa n te ka rele epòk ki mete fen avèk kesyon lese-fè lan, ki pral fè pwopagann pou sa n te ka rele entèvansyon Leta nan ekonomi, ou pral wè Keynes. Ou pral wè, egzakteman, ou pral wè teyori keynezyèn oubyen ide keynezyèn yo, ou pral gen yon gwoup moun ki pral swiv jan de teyori sa yo. Donk, apati di moman ou pral jwenn kesyon ekonomi modèn nan, Leta pral kòmanse antre pran aksyon, entèvni nan ekonomi an, fè kontwòl, epi kreye sa n te ka rele politik sosyal, prensipalman aprè Dezyèm Gè mondyal la, kote jan de politik sa pral pase kòm yon seri de politik inivèsèl ke tout mond lan pral aplike, paske pou yo founi kondisyon diy de vi avèk kategori nou konsidere ki pi pòv nan sosyete a, pou diminye sa n te ka rele povrete nan divès sosyete. Ok? Epi, sa, aprè, nou menm nan travay final la, jan w di an, nou fè yon analiz ki konsidere yon peryòd de 2011 a 2019, ki anglobe an jeneral 8 egzèsis fiskal, ki se di Martelly, di pouvwa Martelly a, te pouvwa Jovenel jiska 2019. Kidonk, kisa nou fè nan ansanm de analiz sa yo? Premyèman, nou fè yon konsiderasyon jeneral kantite kòb Leta an mwayèn bidjè sa yo, yo akimile an mwayèn. Donk, la, lè n fè analiz lan, nou jwenn Leta an mwayèn, lè n konsidere 8 egzèsis fiskal sa yo, Leta gen yon bidjè mwayèn ki se plis de 1 milya de dola, si n konsidere konsa, ki se anviwon plis pase 131 milya de goud. Ok? Nou konsidere to dechanj ki fèt an oktòb, paske nou fè analiz nou an mwa doktòb 2019. Sa di, konvèsyon an, nou konsidere epòk sa a nan jan li te ye an. Taux du jour. Ok. Egzat. Sa vle di, Leta, nan sans jeneral, analiz sa a montre ke menm jan anpil lòt materyèl montre ke objektif travay la, pa bliye ke se te analize kòman Leta li menm, nan itilizasyon bidjè yo nan peryòd sa a, nou chache wè ki enpòtans Leta pa rapò a resous ki pral direksyone nan sektè sosyal, ki enpòtans Leta bay sektè sa a, prensipalman se antite ki responsab pou kreye de politik sosyal ki gen pou objektif diminye to de povrete a, pa bliye, n ap viv nan sosyete ayisyèn nan, kote ke dè rechèch, on rapò prezidan ki fèt sou prezidan Martelly, montre ke plis pase 50 pousan popilasyon an ap viv nan povrete e plis pase 20 pousan ap viv nan ekstrèm povrete. Donk, kijan Leta li menm, li itilize bidjè sa a, bidjè pandan peryòd sa a, pou ke li kontribye nan diminisyon povrete pou l pèmèt pèp lan viv, popilasyon an viv nan pi bon kondisyon. Egzat. Paske Leta, se wòl Leta, se youn nan fonksyon prensipal Leta, pèmèt ke popilasyon an, sitwayen an viv nan kondisyon diy pou l viv, diminye to de povrete, konprann, founi de sèvis sosyal, sèvis sa yo konsidere yo kòm inivèsèl ou dimwens se son de sèvis fondamantal, konprann, kidonk bidjè a fèt nan lojik sa. Epi lè n vin konsidere analiz nou an tou, nou fè analiz la nan baz de depandans Leta pa rapò a mond a leksteryè. Nou konnen ke nou gon Leta ayisyen pa rapò a mèg resous ke nou pwodui, e di nou pa konpetan nan mache ekonomik lan, nan mache mondyal lan, nan mache global la, nou pa tèlman konpetan, e nou pa pwodui tou prèske, paske nou gon kapasite densifizans de pwodiksyon pou nou satisfè a pwòp bezwen popilasyon an. Donk sa koz ke gon seri, gon ansanm de depandans nou genyen vè mond eksteryè la. Ok? La, n ap chèche wè Leta nan bidjè l yo, Pa bliye leta Ayiti gen sa yo rele w resèt, resèt domestik, epi gen sa yo rele w ot resèt. Nan ot resèt lan, ou jwenn yon ansanm de resèt ki se kòb ki vini aleksteryè, ki se don, ki se kòb leta prete, epi yon ansanm de lòt lòt sous, lòt sous de resèt. Ok? Nou fè analiz sa konsa, nou wè ke pandan peryòd sa, pa rapò an mwayèn, bidjè mwayèn leta genyen pou peryòd lan, leta ranmase an jeneral 73 pousan, 78 pousan padon, 78 pousan nan bidjè mwayèn nan. Ok? Nan 78 pousan bidjè mwayèn sa, li genyen sa nou te ka rele resèt domestik, epi li gen sa nou rele lòt resèt yo ki se don, ki se lòt prè leta fè. Ok? Tout lòt resèt, 78 pousan sa ki se resèt an mwayèn nan, alò, sa li menm, 78 pousan sa, padon, li genyen resèt domestik yo avèk don. Aprè, tout sa k manke yo, leta pral konplete yo nan fòm de prè. Li gen dwa prè nasyonal, li gen dwa prè entènasyonal, yo fè aleksteryè. Ok? Lè n konsidere ansanm de prè sa yo, ansanm de, nou wè, resèt domestik yo, yo egal anviwon a 50, 53 pousan, si m pa twonpe, 53 pousan e bidjè, li reprezante 53 pousan nan bidjè mwayèn nan. Epi, tout sa ki vini an fòm de don pandan peryòd nou analize an, li vini an fòm, li vini, li total, li totalize plis pase 25 pousan nan bidjè mwayèn nan. Ok? E lè n konsidere nan 100 pousan resèt Leta fè a, san prè yo pa ladan l, sa n resevwa, sa Leta resevwa kòm don, prensipalman nan mond eksteryè an, li reprezante plis pase 31 pousan. Konprann? Li reprezante plis pase 31 pousan nan 100 pousan resèt la. Ok, lè n fè analiz sa, nou jije ke Leta gon fòt depandans de resous ekstèn. Ok, Leta gon fòt depandans de resous ekstèn, kote ke resous sa yo, pafwa, Analiz lan ka montre w ke gen yon ensètitid, kòmsi Leta, èske Leta li menm nan resous domestik yo, èske gen kondisyon si pou si toutfwa l pa ta resevwa èd sa k ap sot deyò a, èske gen kondisyon pou l aplike de politik sosyal? An jeneral, ou jwenn 24 pousan bidjè a an mwayèn direksyone pou sektè sosyal la, men sepandan 24 pousan sa a pral divize an 5 ministè. Donk, ou jwenn ministè edikasyon nasyonal, li menm ki resevwa anviwon 15 pousan nan 24 pousan sa a. Konprann? Epi apre sa, nou vin jwenn ministè de la sante piblik ki resevwa anviwon 5 pousan. Epi ou pral jwenn ministè afè sosyal e travay, ki se prensipal ministè ki responsab pou kreye e aplike politik sosyal gouvènman yo, ou pral jwenn ki resevwa mwens 2 pousan nan 24 pousan sa a. Sa vle di, sètadi, mwens 2 pousan nan bidjè mwayen an pandan peryòd lan. Donk, analiz sa a, si w konsidere l nan sans jeneral, li ba w yon konpreyansyon, li pèmèt nou konprann pou ki rezon pèp ayisyen an, majorite popilasyon an ki jounen jodi a ki evalye a plis pase 11 milyon abitan, kontinye viv nan povrete, plis pase 50 pousan ap viv nan povrete e plis pase 20 pousan ap viv nan ekstrèm povrete. Li ede nou konprann poukisa. Paske si ministè afè sosyal ki responsab pou kreye e aplike de politik sosyal avèk objektif pou diminye to de povrete e ekstrèm povrete epi pou fasilite e pou amelyore kalite de vi popilasyon an, resevwa apèn an mwayèn pandan peryòd sa a, e apèn mwens 2 pousan nan bidjè mwayen an Ayiti, nou kapab konprann, nou kapab eseye konprann. Donk sa, nou kapab di ke Leta, an reyalite, li pa konpli obligasyon l genyen anvè popilasyon an, paske se youn nan obligasyon fondamantal ke Leta genyen, ki se founi sèvis sosyal, pèmèt ke popilasyon an viv nan yon kondisyon ki diy, yon kalite de vi ki plizoumwen elve. Si n ap gade, si n konsidere tout lòt etid ki relasyone avèk etid sa a nou fè a, nou wè ke pandan peryòd sa a, nou gen yon endis de devlopman imèn ki trè fèb. Pandansetan, sa n te ka rele to inegalite a ap ogmante. Konprann? Si n konsidere de 2011 a 2017, to inegalite a ogmante plis pase a 3 pousan. Konprann? Pandan ke sa n te ka rele endis de devlopman imèn ki montre w kalite de vi moun yo, kòman popilasyon devlope, epi l diminye. Donk nou ka eseye konprann, an gwo, ke Leta a li menm, an tèm de politik sosyal e politik piblik ki vize amelyore kondisyon pèp lan, sa yo pa gen. Jan nou di l deja nan entèvyou lan, jan nou di l deja nan deba a, nou wè ke an Ayiti, nou pa gen sa k rele politik sosyal, nou pa gen sa k rele politik piblik, nou genyen de pwogram, nou konsidere tou kòm de pwopagann gouvènman yo vini, prensipalman nan peryòd sa a nou analize a. Nèg yo vini a yon seri de pwopagann, yo fè pwopagann jiskaske y ale, san ke pèp la pa benefisye anyen, epi yo menm yo milyonè, ou konprann? Sètadi, lè n fè yon, an sans jeneral, an rezime, nou montre ke, kòmsi analiz la montre ke Leta, li pa reponn a yon seri de obligasyon, ki se sont des obligations universelles, e ke sitwayen yo, endepandamman de kontribiye an enpo ou non, yo gen dwa avè l, ou konprann? Leta pa reponn avèk obligasyon sa yo ke sitwayen an genyen, ou konprann, ki sont des droits, jan m di l la, ki se des droits fondamentaux. Kidonk, nou ka eseye konprann reyalite sitwayen ayisyen yo. E sesi, si toutfwa nèg yo kontinye dirije nan menm sans sa, li jan ke nèg yo te gon yon bagay yo te elabore, yon pwojè yo te elabore pou ke an 2030, Ayiti swa yon peyi emèjan, li lwen pou ke rèv sa a li menm li vini yon reyalite. Paske pou yon peyi emèjan, apa de ou sipoze grandi ekonomikman, men sepandan popilasyon w lan tou sipoze gen yon pi bon kalite de vi. Donk si toutfwa sa pa ka rive fèt, sa pa ka rive reyèl, li lwen pou n gen yon sosyete ki emèjan, byenke pou emèjans lan, apa de faktè sa yo, gon pakèt lòt varyab ki relasyone avèk li pou ke Ayiti ta vin yon peyi emèjan. Kidonk, an gwo, m swete nèg yo chanje fason yo fè politik pou yo panse a pèp la, konprann, paske pou yo konnen ke se pèp la ki ba yo pouvwa, e ke menm nèg sa yo tou ki se sa n te ka rele pouvwa lejislatif lan, m swete ke nèg yo fè travay yo tou, konprann, pou yo konnen gon pèp, paske nèg yo vwayaje, nèg yo fè konn lòt peyi, nèg yo analize lòt peyi, yo wè kòman lòt peyi fonksyone, yo wè Repiblik Dominikèn ki peyi pi prè nou pa egzanp, yo wè kòman l fonksyone, kalite de vi yo genyen, pwodiksyon, ou konprann? Epi, nan sans analiz bidjetè lan li menm, kote ke nou moutre tou ke depi o depa, gouvènman an li menm, li pa pre, li pa, nan sans, nou ka di li pa disponibilize resous domestik pou atenn, pou sektè sosyal lan, oudimwens pou prensipalman ministè afè sosyal ki se ministè pou egzekite politik sa yo, li kite l depann nètman de resous k ap vin nan aleksteryè, ki pa fè sans, paske kisa sa, ki enpak negatif sa ka genyen sou sektè a? Lè ke w kite yon sektè sosyal depann de resous k ap vin aleksteryè. Imajine ke resous sa yo ou prevwa pou yon rezon pou yon lòt, yon ka enprevi, sous ou te prevwa k ka founi w resous sa yo, yo vin pa bay resous sa ankò. Ou vin kreye sa yo rele yonensètitid de pèman, sa vle di pou pèmèt ansanm enstitisyon sa yo fonksyone. Konprann? Vin gen sa, sa vle di vin gen yon ensètitid. Sa vle di tout sa k te kòmanse, envestisman ki te kòmanse fèt nan domèn sa yo, tout pral paralize, tout pral kanpe. Kisa k pral parèt? Yn fwa ke yo kanpe, y afekte vi, kondisyon vi ou kalite de vi piblik sa a ke politik sa a te t ap direksyone avèk yo a. Kidonk, m swete Leta panse yon lòt jan, piti kou l ye, ke nèg yo disponibilize yon ti kras resous nan resous domestik yo pou kategori sa a, prensipalman a ministè afè sosyal, e nou swete tou ke nèg yo ogmante kòb, kantite kòb an tèm de distribisyon de resous, ou di mwens reyalokasyon de resous pou ministè sa a li menm, yon fason reyèlman pou nou ka wè petèt a lon tèm pou yo kreye de politik serye, se pa pwogram men politik, ou konprann, menm lè yon nèg kite gouvènman an, politik sa a ka toujou kontinye, jan m di l la, yn fwa ke l tounen lwa. Donk, m swete nèg yo kreye de politik pou popilasyon sa a, pou kategori moun sa yo ki se pòv lan, omwen pou yo kapab, pou yo kapab gen yon lòt imaj e pou ke popilasyon sa a li menm, kondisyon vi l kapab amelyore. Medam, Mesye, se te Benil Isidore, diplômé en administration publique et politique publique, futur spécialiste en gestion publique. Pou yon lòt Rik Analiz, se va semèn pwochèn. M ap di nou mèsi a tout moun ki te prete nou atansyon, ki te pase bon moman sa a ansanm avèk nou. Merci Benil, merci à vous. Rik Analiz, présentateur comme toujours, la même voix, le même visage, Julien Roldy. À plus. Ciao.